Kenya, pa konnen yo pa ka rele m la. Mwen nan kou sa maladi, maladi tout tan. Alo? Ay, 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 apèn, apèn m ap pran ti manje la. Kounye a yo rele m fò m ay nan koz a maladi. E men m pa ka kite maladi a mouri, m ap blije ale. Se mwen ki pral sove maladi a. Ok, ok. Machin mwen te la, machin mwen te la apèn m prete lòt kanmarad la machin nan wi. Enben, m ap kite manje a, lè m vini m ba manje l. An se vre. Epi kòmanse okipe pou mwen, bay premye swen pou mwen, bay premye swen. Pouki depi maten m poko pran anyen menm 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 m poko pran anyen non. Ou konnen m pa gen, m pa gen fi lakay la, m pa gen bann lakay la, bann nan nan vakasyon. Ou pa gen dwa pou mande m koze sa. Ou pa gen dwa di kijan m fè pa gen moun lakay la. Oh oh. Se yon maladi m pral okipe. Sa pa devwa pa w. Bon menm inifòm lan m pa t gentan retire sou mwen non. Si m te gentan retire inifòm lan, an verite m pa ta prale. Bon men chodyè a la. Alon mizè mezanmi. Tout mizè se pou mwen, tout mizè se pou mwen. Malad. M kwè yo pa tande sa m di nan telefòn nan mezanmi. Bon. Enben, sa pou m fè? M pa ka kite maladi a mouri. M ap, m ap, m ap. M bliye yon bagay andedan. Kot kle machin nan? Ha? M bliye sa m t ap fè menm wi. M sonje machin nan la, kounye a m prete kanmarad la machin nan, li pa pot machin nan vin. Kounye a peye m pral peye machin pou m ka al nan maladi. Etan inifòm nan sou mwen, m p ap peye machin.